Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Asireman si se pa ou menm ou rekonèt yon moun po bouch li toujou ap pete, bouch li ap fann, tout glòs li achte li mete li pa kapab jwenn rezilta. Donk jodi a mwen pote ti videyo sa pou ou kote ke k ap vrèman pote solisyon. Premye sa n ap gen bezwen se yon resipyan ki pwòp e ki dezenfekte. Pa bliye dezenfekte tout kote avèk tout bagay ke n ap sèvi. N ap gen bezwen 1 gram de beurre de cacao. Mwen mete 1 gram sèlman paske mwen vrèman p ap fè anpil, se jis pou mwen kapab demontre ou tout demach yo. N ap gen bezwen tou 1 gram de cire d'abeille. Epi, nou pral gen bezwen kèk lwil tou. De tip de lwil, ki se lwil amande douce. Si ou pa gen lwil amande douce, ou ka ranplase li pa lwil de jojoba. Epi, n ap gen bezwen lwil de ricin. La, se lwil amande douce la ke nou ajoute, se anviwon 1 gram. Epi, nou pral ajoute lwil de ricin an. Si ou vle fè plis kantite, il suffit ke ou ogmante nan tout engredyan yo. Donk li fasil, w ap jis ogmante chak engredyan yo pou kapab jwenn yon pi grann kantite. Ok? La nou pral mezire 1 gram lwil de ricin sèlman pou nou kapab mete nan preparasyon an. E dè ke nou fin melanje beurre de cacao la, cire la ansanm avèk lwil yo, nou pral mete li o ben mari nan yon fe ki vrèman dou, yon fe ki vrèman ba, ok. Epi n ap tann pou cire la ansanm avèk beurre la fonn nan lwil yo, pou yo kapab fè yon sèl. An atandan, n ap gen bezwen yon kapsil vitamin E epi avèk yon ti po ke nou genyen pou nou mete preparasyon an ki vrèman pwòp e dezenfekte. Kounya nou pral ajoute vitamin E a ladan l, n ap melanje l epi preparasyon nou an deja prè. Epi kounya n ap jis vide li nan ti po sa ke nou te genyen pou sa. N ap kite li repoze anviwon 15 minit pou li kapab bon. E vwala mes amours, li deja bon, li solid, l ap pote anpil briyans. E sesi li pa sèlman pote briyans sèlman ki ap anpeche po bouch ou blanch, men l ap vrèman idrate lèv ou, l ap vrèman idrate po bouch ou. Donk w ap sezi pou wè ke po bouch ou ki te konn ap plede fann nan tout sa w te konn pase, ou pa jwenn solisyon, w ap sezi pou wè jan w ap jwenn solisyon, e sesi pou yon ti kras kòb sèlman, natirèlman. Donk, pa neglije fè l, epi pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w ou konnen ki gen pwoblèm sa, mes amours. Mwen si e sèten ke w te renmen videyo a. Donk, mete like pou nou, si w potko abòne a chanèl la, fè sa kounya, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bizou pou nou tout.